lapriyè. Se lè sa pou nou kanpe devan Bondye. Se lè sa pou pran pozisyon pou al atake èlmi an. Paske èlmi an, li menm, li p ap dòmi. Li p ap dòmi. Enhen, li p ap dòmi, li toujou ap veye pou l ka, si l ta atenn nou. Men li p ap ka atenn nou, paske Bondye nou an, li vivan. Bondye nou an pa janm kabicha. Ebyen, nou pral devan Bondye a minwi an, avèk tout pwojè nou genyen, avèk tout pwoblèm nou, ou ta renmen Seyè a reyalize pou ou. An nou atake non, an nou al chache Bondye a minwi an. Dye Toupisan, Papa m ki anwo nan syèl la, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou favè w, chè Seyè. Mèsi pou mizerikòd ou, Bondye vivan m nan. Mèsi paske ou te fè nou pase yon bòn jounen, Seyè Dye. Ou pa kite malè rive nou, chè Seyè Dye. Ou pa kite pye nou frape sou okenn wòch, Bondye vivan m nan. Nou beni non w a minwi an, Senyè m nan. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, Bondye vivan m nan, nou mande w padon pou sa nou panse, padon fason ke nou aji, padon pou konpòteman nou, Pè de glwa, padon pou sa ke nou manyen, ke nou pa t dwe manyen diran jounen an, Pè de glwa. Mande w tanpri fè nou gras, Senyè Dye, o non de Jezikri. Senyè, nou di w mèsi pou gras ou, pou favè w, mizerikòd ou. Mèsi paske w padone n, Pè de glwa, ou fè nou gras ou. Ebyen, Bondye vivan, nou apwoche devan twòn ou, devan majeste beni w, Pè de glwa, avèk chak moun ki te abòne avèk nou, Pè de glwa. Ou konnen bi priyè yo a minwi an. Ou konn pwojè yo a minwi an. Ou konn sa yo ta renmen reyalize nan lavi yo a minwi an. Ou konn sa yo ke yo ta renmen ou fè pou yo a minwi an, Seyè Dye. Mande w fè l pou yo, Seyè Dye. Opere yon mirak pou yo, Pè de glwa. Opere pwodij nan lavi yo, Seyè Dye. Mande w se pou travèse, pase avèk yo a minwi an, Seyè Dye. Se pou vòltije avèk yo, Seyè Dye, nan pwojè yo, nan Seyè Dye. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, Pè de glwa. Genyen ki mare, Seyè Dye, yo di yo p ap janm anyen. Genyen, Seyè Dye, ki dekouraje sou wout la, Pè de glwa, akoz yo poko janm ka jwenn travay. Yo di yo p ap janm jwenn travay nan vi yo. Yon sèl bagay, destine nou, li pa nan men lèzòm, li pa nan men baka, men destine nou se nan men Bondye ke li ye. Jou pa w la gen pou rive. Ou mèt tann Senyè a a minwi an, ke Seyè a vòltije avèk ou nan pwojè w la, ke l vòltije avè w nan pwojè ke w gen devan l lan, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Senyè, nou depwograme tout sa k ap fèt sou non nou a minwi an. Nou depwograme tout espedisyon k ap fèt sou non nou a minwi an. Tout entèpelasyon k ap fèt sou do nou a minwi an. Nou depwograme yo, Seyè Dye, ke yo san zefè kounye a menm o non de Jezikri. Kèlkeswa balèn ki te limen sou non nou, kèlkeswa bouji ki te limen sou non nou, Senyè Dye, a minwi an, o non de Jezi, ke van syèl la soufle, ke yo etenn, yo pa ka limen ankò dans le nom puissant de Jésus-Christ ki gen tout pouvwa. Ebyen, Senyè Dye, a minwi an, m mande w tanpri, bay chak moun yon touch espesyal. Bay yon touch, Seyè Dye, a minwi an. Mete nou an dife, rann nou terib, rann nou envizib, rann nou entwouvab a minwi an, Pè de glwa. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. M mande w ba nou epe, ba nou bòt di Sentespri. Abiye nou, Pè de glwa, lakay ou, pou nou konbat avèk tout ènmi, Seyè Dye, k ap fè nou lagè nan somèy de lamò. Fè nou soti viktwa, viktorye, Seyè Dye. O non de Jezikri, ke nou kriye viktwa pou nou, Bondye. Viktwa pou nou, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Senyè, a minwi an, gen moun ki gen fribòm, Pè de glwa. Gen moun, Seyè Dye, ki gen kis nan ovè, Pè de glwa. A minwi an, Bondye vivan m nan, m konnen ou konn fè operasyon. M konnen ou se yon doktè, Seyè Dye, ki san limit. Ou se yon doktè, Seyè Dye, ki enkonparab. Seyè Dye, medikaman w ki lakay ou, Seyè Dye, lèzòm pa janm genyen yo, e lèzòm pa fabrike yo, Seyè Dye, medikaman ke ou gen lakay ou, lèzòm pa, ke medikaman sa yo, se medikaman ke lèzòm pa fabrike yo ye, Pè de glwa, men m mande w tanpri, fè operasyon pou yo, Seyè Dye, san kouto, ke tout espri fribòm, Pè de glwa, nou chase yo o non de Jezikri. Ke espri fribòm sa kite kò moun sa yo, Seyè Dye. Ke espri kis nan ovè sa, Seyè Dye, ke l chase, ke l retire kò l kounye a la menm o non de Jezikri. Nou kriye libète, libète, libète a minwi an, libète a minwi an, viktwa a minwi an, Seyè Dye, viktwa a minwi an, epe pou nou, epe pou Letènèl, a minwi an o non de Jezikri. Pè, m mande w tanpri, lavi fanmi chak moun ki te abòne avèk nou, m mande w tanpri, e lavi chak moun ki poko abòne, ki gen pou abòne, Seyè Dye, avèk chanèl la, pou yo kab toujou swiv lapriyè, pou yo kab toujou swiv, Seyè Dye, priyè chak minwi yo, Pè de glwa, midi yo, Bondye vivan. O non de Jezikri de Nazarèt, Pè, lavi yo pa kache devan w, m mande w tanpri. Gen moun ki gen pwojè, Seyè Dye, m mande w antre nan pwojè yo, Seyè Dye. Gen ta renmen jwenn yon moun pou yo fè vi yo. O non de Jezikri, yo fè l pou yo, Seyè Dye. Gen, Seyè Dye, ki gen pwoblèm finans, yo gen pwoblèm pou yo travay. O non de Jezi, Seyè Dye, m mande w kote yo mare pou yo pa janm travay la. Kote yo anchene pou yo pa janm travay la, Seyè Dye, m mande w se pou w desann! Al demare, dezanchene yo, Seyè Dye. O non de Jezikri, yo menm ya va temwanye grandè w. O non de Jezikri, atravè rezo yo, atravè ond radyo yo, Seyè Dye. Pè, nou beni non a minwi an. Pran kontwòl lavi nou, pran kontwòl panse nou, Senyè. O non de Jezikri, Pè, m priye w. M pa priye yon kalite moun ki bon. Men m priye w dan le non pwisan de Jezikri k ap viv pou tout tan, pou tout tan gen tan. Amèn. Gras Bondye avèk nou. Ke n pase yon bòn nwi dan le Senyè. Ke gras Bondye kouvri nou. Ke Dye ba nou viktwa. Ke Dye ba nou viktwa nan somèy nou. Ke Dye kanpe avèk nou. O non de Jezi. Beni atravè priyè sa. Epi resevwa dimansyon. Resevwa gerizon. O non de Jezi. Epi resevwa lajan. Ke finans ou fò l beni. O non de Jezi Kri. Le san de Jezi kouvri nou. Rete ak gras Bondye.